pati, m ap tann yon mesaj yon moun men m al kote l, m pa jwenn li. E nèg la gon kòb l ap pot pou mwen, li pa janm rele m. Mwen, sa fè m rayi prete malere kòb. M rayi prete malere kòb. E pa dat m chita la pou yo pot yon kòb ban mwen. Yo di y ap rele m, yo pa janm rele m. Bon, mwen, m wè kòb sa. Pou kòb sa m ka ènmi avè yo. Pou li, pou li. Pou kòb sa m ka ènmi avè yo. Pou li sèlman. Men kounye a la tou, m chita pou kò m, e m ap pa, m pa wè Manase. E Manase k pou jere m menm, e pou di m ki. Sa w gen w ap pale pou kò w konsa? Yo men, sa k gen la patwon? Ah, ou konnen, nou konnen. Depi maten menn, on kòb yo gen pou yo pote mwen la, yo pa janm pote l wi menn. Kòb? Wi, kòb m te di w Manase Air Force la menn. Ah, esplike m de ou non, kòman w ye? Pa m poze menn. M byen kontan ou parèt la. Depi avan yon bagay k ap domine m la, m te bezwen yon moun pou m esplike m. Lage l mwen. La ou konnen depi w nan team sa se bon bagay. Èske w konnen menn lè m ap vin isi menn? Pandan m nan avyon an, avyon an pran pann avè m anlè a, yo fè tout moun desann pou pouse l menn. Kisa? M pa tande! Pandan m nan avyon anlè a menn. Avyon an pran pann avè m anlè a, yo fè tout moun desann pou pouse l menn. Ou kwè? Serye! Sa poko anyen. Kòman sa? Sa poko anyen. Bon yè swa m te sou plas la. M wè ti granmoun tèt kale epi penyen ti kouye. He! Tonnè kraze m ba l kakout te pran pito se ou k te pran l. Wi. An ou pa byen.